vandredi 22 janvye 2021. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite an Ayiti, opozisyon politik la rankontre ak laprès jodi a, 24 è apre arestasyon e liberasyon ansyen senatè Nenel Cassy. Lapolis te arete l nan Miragwàn, egzekitif la demanti ke l ta gen pou l wè avèk koze sila. Epi Etazini, politik prezidan Joe Biden kontinye ap siyen executive order, donk dekrè prezidansyèl, 48 è depi li monte sou pouvwa, men deja l ap fè fas ak difikilte nan Sena. Se pwen sa yo, avèk lòt ankò, nou pral devlope pou ou nan yon ti moman. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik pou w enfòme w yon lòt fwa ankò. N ap prale nan aktyalite a nan peyi Dayiti. Gwo nouvèl la se ansyen senatè Nenel Cassy ki jwenn arestasyon n yè nan Miragwàn alòske opozisyon t ap fè manifestasyon enpe patou, notamman nan Nip e nan Miragwàn. Ansyen senatè a te jwenn arestasyon n, yo lage l, yo lage l sou do pouvwa e jodi a, plizyè manm nan opozisyon an te rankontre avèk laprès. Senatè Nenel Cassy pale 24 è apre arestasyon e liberasyon sa a. Pèmèt mwen di nou, an de twa mo, sa k pase yè a, se di jamè vi. Menm sou Divalye yo pa t konn fè l konsa. Komisè gouvènman an, li debake nan direksyon jeneral la, direksyon depatmantal polis la. Lè l rive, li jwenn mwen menm avèk Mèt Andre ap pale avèk direktè depatmantal la. Te gen 2 polisye ki te prezan. E Mèt Andre t ap pale avè l pou l te vin lage lòt militan l te arete yo. Lè l vini, li di direktè a, n ap arete senatè a. Li di, sou lòd prezidan de la repiblik la, senatè Cassy Wozarè. M di ki prezidan? M di Jovenel, li di wi. Jovenel di m fò m arete w jodi a. M di depi se Jovenel ki vle arete m, koz m ap defann nan se yon koz ki jis, m pa gen pwoblèm. Lè kounye a, direktè depatmantal la pral pase minòt la nan ponyèt mwen, mwen di l sou ki chaj? Sou ki chèf dakizasyon y ap arete m? Li di m se sou lòd prezidan an, jan komisè gouvènman an di l la. Mwen di komisè gouvènman an, m pa konprann ak w ap poze a. Li di se pa de presyon prezidan an fè sou li, si l pa arete m, y ap revoke l. E lè sa a, l ap oblije pran egzil. Li di m li konnen m paske patwon l se senatè Foukan. Senatè Foukan di li te nan sena ansanm avè m, fò l ta gen yon lòt jan pou l aji parapò avè m. Li di m malgre sa l pa kapab paske palè nasyonal di l fòk l arete m de tout fason. E l te deside arete m e direktè depatmantal la pase minòt la nan ponyèt mwen. Mwen pran 3 zèdtan m ap mande sou ki chèf dakizasyon yo arete m. Yo pa ka janm ban m chèf dakizasyon an. Se lè yo pral deside voye m nan depo, chèf de pòs la pral prezante m yon òd de depo avèk yon mansyon konplo kont la sûreté de l'État. M t al fè koudeta Miragwàn, m pa konnen gen palè Miragwàn, m pa konnen gen anyen Miragwàn. Se te senatè, ansyen senatè Nenel Cassy ki te jwenn arestasyon l yè nan Miragwàn e imedyatman aprè arestasyon sa, se te gen plizyè kote te gen kawoutchou k t ap boule e te gen anpil ajitasyon nan peyi a. E jodi a, tankou nou te di l deja, opozisyon an te rankontre avèk laprès. Pami lòt moun ki te sou tab konferans la, te gen ansyen senatè Youri Latortue ki li menm di ke lè l te konn nouvèl la, l te fè plizyè kontak, sitou nan mitan opozisyon politik la, e l te fè de kontak tou o nivo entènasyonal. Nou te fè kontak egalman tou avèk anbasadè ki nan caricom, ki nan OEA. Nou te enfòme yo e yo te reyaji rapidman. Men yo te di nou, yo te di nou ke gouvènman an te enfòme yo ke se poutèt zam, se poutèt machin, alò ke nou konnen se pa sa. Nou konnen se pa sa. Nou konnen pa t gen enfraksyon. Yo t ap eseye fè bagay pase. Yo t ap eseye prepare nòt. Men se pa t sa. Se te vyolasyon dwa. Yon vyolasyon fragrant de dwa ke depi 1986 anpil jenerasyon te batay pou n te ka la. E lè nou gade, Nou wè tout moun ki nan prizon, prizonye politik. Nou wè masak ki fèt nan peyi a. Nou wè wo komisè Nasyonzini an, li di ke dwa de lòm ap vyole an Ayiti e gouvènman an e ajan daplikasyon yo, y ap vyole dwa de lòm. E se poutèt sa nou di ke jodi a, o nivo entènasyonal, yo rekonèt ke dwa de lòm ap vyole e an Ayiti, nou oblije met tèt ansanm. E se poutèt sa, opozisyon an, li fè tèt ansanm jodi a pou di non a labitrè, non a diktati, non a tout vyolasyon sa yo. E se poutèt sa, se ansanm ke n ap rive e opozisyon an, li te depase tout bagay pou ke jodi a, yo kondane sa k pase a e yo di ke mobilizasyon manch long pou yo respekte dat konstitisyonèl la ki se 7 fevriye 2021. Ansyen senatè Youri Latortue ki se lidè AAA, Ayiti an aksyon. E pandan konferans de près la, gen anpil akizasyon ki tonbe sou do pouvwa an plas la, notaman prezidan Jovenel Moïse. Donk, ansyen senatè Evalière Beauplan, li menm tou nan menm akizasyon sa yo. An, se yon menas sou do peyi an. Jovenel Moïse fè yon tès yè swa si sòlda repiblik yo, yo pa t konpòte yo kòm sòlda 1804 yo, yo ta pral gade kiyès ki esklav dè chan, kiyès ki esklav dè zabitasyon. Kou a t ap pase e maten an nou youn pa t ap la. Gen nèg ki t ap Miyami, gen nèg ki t ap Nouyòk, gen nèg ki t ap Sendomeng. Men kòm, antanke avangadis, sòlda repiblik la, nou kwè piske gon dat ke n ap veye ki se 7 fevriye 2021, nou youn pa janm dòmi. Lè Jovenel frape pòt nou yè swa pou l verifye si n ap dòmi, nou di atansyon, Jovenel Moïse nou pap dòmi. E kòm en sèl òm nou te debou depi yè swa. Jan senatè Youri sot di l, mwen te gen mesaj la mwen wè l, mwen pale ak Marjorie Michel, li di m wi men l pa t sur les lieux. Lè André Michel vin rele m li di senatè, mwen pral eksplike w yon bagay ke m poko janm wè nan vi m. Gen de militan yo arete nan Miragwàn, pandan yo arete yo, mwen avèk senatè Nenel nou deside al libere yo. Pandan nou anndan komisarya a, nan biwo komisè la, komisè di gouvèneman an monte, li di nou, lòd prezidan an bay se arete Nenel Cassy. Nan moman n ap pale a la, Nenel Cassy pou li nan sekirite, men li menm li vin lage nan lari a nan ensekirite. Jan senatè Youri sot di l, kout fil yo, youn ap fè kout fil vè lòt. Nou fè kout fil al jwenn entènasyonal la. Nou di jodi an, de yè swa jiska jodi a, fò n transande. Chita pou n gade kisa n ka fè ansanm lan. Si nou pral pran tan nan diskisyon sou li, peyi a ap efondre. E nou transande a la manyè de 1804. E jodi a m kwè egzanp ki bay sou tab sa a, se yon veritab egzanp ki dwe rantre nan listwa pou nou di lè nou deside met tèt ansanm tout bon, nou ka fè mirak. Donk se te ansyen senatè Evalière Beauplan ki te nan rankont ak laprès la ke yon branch nan opozisyon politik la te fè aprè arestasyon ansyen senatè Nenel Cassy yè swa nan Miragwàn. Fò n di ke nou te eseye an ven jwenn yon otorite nan pouvwa an plas la pou te ba nou son klòch pa yo, men nou ka di w ke Premye Minis Joseph Jouthe, ki te fè yon deklarasyon sou yon radyo nan kapital la, fè konnen ke egzekitif la pa gen anyen pou l wè avèk arestasyon an, e li menm lè l te pran nouvèl ke arestasyon an fèt, li te mande otorite konpetant yo, si yo pa gen flagran deli, fò yo relache, libere ansyen senatè a, e l te konfime ke se sa ki te fèt. Epi lòt pwen nan aktyalite a, konsènan peyi Dayiti, espesyalis nan kesyon politik ak diplomasi nan Kap Ayisyen, dezyèm vil peyi a, bay opinyon sou kisa peyi Dayiti ka atann li nan relasyon Ayiti avèk Lèzetazini aprè arive Mesye Joe Biden kòm prezidan ki soti nan pati demokrat la. Yvan Martin Jasmin depi vil Kap Ayisyen. Envestiti nouvo prezidan ameriken an, Joe Biden, ki se 46 èm prezidan Dèzetazini, soulve reyaksyon lakay klas entelektyèl la nan dezyèm vil peyi a, Kap Ayisyen. Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik te pale avèk Mèt Bolivar Delcamre, ki se yon politològ, se yon avoka. Nou te pale tou avèk Mèt Rosana Guercy, ki se yon diplomat. Selon Mèt Bolivar Delcamre, envestiti Mesye Joe Biden nan tèt peyi Lèzetazini, nan kad kowoperasyon avèk peyi Dayiti, p ap pote gran choz pou peyi Dayiti, paske Mesye Joe Biden deja genyen kòm priyorite Kovid 19 la, inite pèp ameriken an avèk kesyon rechofman klimatik la. Fòk ke peyi yo jodi a yo gen modèl de devlòpman yo. Se vre gon apwòch jewopolitik pou n fè, sa di ke Etazini kòm grann pwisans li gon èy sou sa k ap pase nan Amerik la pou m pa di nan mond lan. Kòm 46èm prezidan, evidamman nou ka konfye n a li, nou gen bagay ke nou ka panse a li. Nou ka panse pa egzanp li kapab kontribye pou l mete lapè nan peyi a. Li ka panse pou l vini avèk de nouvèl teknik oubyen mwayen, m kapab di, pou remanbre ekonomi an. Men, sa ke n kapab atann menm, li dekoule de pwòp nou menm, li dekoule de pwòp otorite nou. Mentnan, menm si Joe Biden ta va gen an tèt pou li, ebyen, jere kesyon sekirite a nan peyi a, pou li jere kesyon ekonomi an. Mentnan, ou ta va gen de nèg ki pa genyen anyen pou wè avèk peyi sa, ki kwè sèlman pou yo fè kòb, pou pran pouvwa. Èske Joe Biden li menm li kapab fè yon bagay serye? Se sa ki fè ke mwen di, si toutfwa Joe Biden gen yon bagay ke l ka pote pou nou kòm pèp, li pral depann de moun k ap dirije nou yo. Bò kote pa l, Mèt Rosana Guercy, ki s on diplomat, li fè konnen ke se a tout Ayisyen pou met tèt ansanm, ke otorite ayisyèn yo, ki se pèp ayisyen an, pa dwe atann twòp bagay de Joe Biden. Sepandan, le fè ke Mesye Biden soti nan pati demokrat la ka gen yon sansibilite nan sa ki gen rapò avèk relasyon avèk peyi Dayiti. Mwen panse ke eleksyon Mesye Biden à la tête de la magistrature suprême aux États-Unis d'Amérique, bon, sa se yon pasaj ki ase enteresan pou listwa ayisyèn an jeneral. Poukisa? Se paske nou konnen pati demokrat la, de tandans, li se yon pati ki opte pou yon diplomasi ki yon diplomasi de ping-pong, yon diplomasi de pivo, tankou nou konnen ke Barack Hussein Obama, ki se pratikman l'un des plus grands hommes de l'histoire de l'humanité entière, et surtout en termes de noirisme, enben nou panse ke Ayiti gen dwa espere de grandes choses par rapport à venue au pouvoir de Mesye Biden. Lè n ap konsidere ke pati demokrat la, tankou m te di l talè a, se yon pati ki gen des valeurs ki ale vers la migration haïtienne, par exemple, moun ki gen TPS yo Ozetazini Damerik, donk yo ka espere de grandes choses avèk arive moun sila yo a. E ou pral wè tou ke demokrat yo pa gen yon tandans a imise yo, enjere yo nan afè entèn Ayiti. Men mwen panse ke se aux Haïtiens de changer, de changer Haïti, de changer ce pays. N ap siyale, depi nan peryòd kanpay elektoral eleksyon amerikèn yo, gen 2 tandans k ap devlope nan klas politik la nan peyi Dayiti. Si pou yon pati, se Joe Biden ki rive prezidan Lèzetazini, sa ka pote anpil modifikasyon nan politik la nan peyi Dayiti, pandan ke gen yon lòt gwoup yo menm yo kwè arive Joe Biden nan tèt peyi Lèzetazini p ap pote ankenn chanjman pou politik peyi Dayiti, sèlman se Ayisyen yo menm pou ki antann yo antre yo pou remete peyi Dayiti sou ray devlòpman avèk stabilite. Yvan Martin Jasmin pou Lavwadlamerik, Kap Ayisyen. Mèsi Yvan. N ap soti nan Kap Ayisyen, nan depatman Nò peyi a, nou pral nan Sid, sou inisyativ etidyan plizyè inivèsite nan depatman sa, nan depatman Sid peyi a. Elèv plizyè etablisman eskolè ki te an difikilte depi nan kòmansman ane eskolè a, resevwa kit eskolè k ap fasilite yo kontinye ane sa. Yon repòtaj Jean Ernst Eliscar depi vil Okay. Mouvman Aksyon Sitwayèn Estidyantin ki regwoupe etidyan plizyè inivèsite nan sid peyi a distribiye kit skolè bay elèv ki te an difikilte depi nan kòmansman ane skolè a. Pè Jean Marcel Louis, vis rektè Inivèsite Notre Dame d'Haïti se pwomotè aktivite sa a k ap pote presizyon. Ke tout etidyan sa yo se reprezantan Inivèsite Notre Dame ak Inivèsite UPSAC. Enben, yo mete mouvman an kanpe, gen lòt inivèsite ki ladan l, men ki pa prezan jodi a la. Donk, li te ouvri le 19 avril 25 avril 2019, e depi lè sa a, ebyen, mas la ki se mouvman etidyan yo, yo mize anpil sou sa ki rele sitwayènte. Sa vle di fè de bagay pou peyi w, fè de bagay pou kominote w, fè sa ki enteresan san ke w pa bezwen tann lajan pou fè l. Men fòs kouraj ou, Entèlijans ou, se premye richès ke w genyen pou fè l aji. Etidyan François Jean Marc Aristide, ki se kowòdonatè aktivite a, ap di ki kote yo jwenn lajan pou yo achte materyèl skolè yo. Donk, jan nou ap di sitwayen pa pran, sitwayen pa tann, sitwayen pote. Donk, kòman nou te kapab kolekte fon antre nou, antre etidyan yo, pou nou kapab pote sipò pa nou. E se konsa, donk, nou te reyini an asanble avèk tout etidyan ki te disponib nan moman pou nou te fè chwa. E te gen anpil pwopozisyon sou tab la avan nou te resi chwazi jwenn yon pwopozisyon ke nou aksepte, ke tout moun aksepte a majorite pou nou envesti mwayen sa ke nou te resevwa nan men etidyan UPSAC avèk UNDH chak vandredi avèk kotizasyon de 25 goud ke nou te solisite lakay yo. Madam Richemond Marie Yolène ki te pale nan non Direksyon Nasyonal Lekòl Labòd, ki te youn nan benefisyè yo, te remèsye etidyan yo pou jès sa a. Epi li di, se pa moun, se pa anyen, men se yo menm kòm jèn ki pran desizyon, kòm moun ki kwè nan nesesite elèv yo, ki te vle nan sans la. Konsa, jodi a, mwen kontan anpil, epi m pa t panse yon bagay de grande envergure konsa. Mwen sa ale fre, sa ale byen dwat nan kè mwen. E konsa mwen di nou mèsi anpil paske timoun sa yo vrèman, e mwen te chwazi yo vrèman, vrèman dans le besoin. Youn nan elèv yo pa t kache kontantman l aprè l te fin resevwa plizyè liv ak kaye. Mwen te kontan poutèt nou te ban nou anpil liv la. Mwen te kontan nou te ban nou liv ak kaye a. M ap di nou mèsi jodi a. Mèsi anpil, mèsi bokou. N ap raple, Mouvman Aksyon Sitwayèn Estidyantin se yon regwoupman de plizyè etidyan inivèsite nan sid peyi a. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay. Mèsi Eliscar. Epi genyen Renan Toussaint, korespondan nan Pòtoprens, ki ap tann nou nan Pòtoprens pou l prezante nou kòm chak vandredi yon koudèy sou kèk pwen ki te domine aktyalite a pandan semèn nan. Semèn lendi 18 pou rive vandredi 22 janvye 2021 an louvri ak plizyè dizèn sitwayen ki te òganize yon sitting devan rezidans ofisyèl premye minis Joseph Jouthe pou di non ak kidnaping ak ensekirite. Nou bouke avèk kidnaping, avèk ensekirite nan peyi a. Nou bezwen yo aji de manyè selè e rapid pa rapò a pwoblèm ensekirite nan peyi a. Responsab polisyè yo, responsab jidisyè yo, pou l pran responsablite l pa rapò a dejeneresans ki ba nou ensekirite kriyant sa. Plizyè elèv lekòl te manifeste tou kont fenomèn kidnaping nan jedi 21 fevriye 2021 an. N ap mande lapè, n ap mande pou Leta pran responsablite l. Nou mande jistis pou madam Janvier, se sa n ap manifeste la, men lapolis kanpe nou, li pa vle nou manifeste, nou p ap manifeste avèk vyolans, n ap manifeste san vyolans, yo pa vle nou manifeste. Enben nou di lapolis, nou bouke! Nou bouke anba ensekirite, anba kidnapin nan peyi nou! Otorite ayisyèn yo kòmanse pran desizyon apwopriye pou frennen fenomèn ensekirite ak kidnaping nan. Sou baz sa a, Prezidan Jovenel Moïse, atravè lajan ki soti nan trezò piblik lan, remèt lapolis yon lo materyèl woulan, 30 veyikil, pikòp ak touteren, ak yon santèn motosiklèt pou ajan de lòd yo kapab redrese sitiyasyon an. Nou la pou n sekirize tout popilasyon an. Polis ki la pou jwe wòl li. Wòl polis la se pwoteje ak sèvi. Lapolis la pa la pou l fè travay ni bò goch, ni bò dwat. Lapolis la dwe kanpe fèm nan mitan pou l fè travay tout moun. Direktè jeneral lapolis lan, Léon Charles, di materyèl sa yo ap fasilite travay polisye yo pou yo kapab fè fas ak bandi yo. Cette flotte de véhicules flambant neufs arrive au moment où la PNH devra renforcer le contrôle sur un ensemble d'axes et de points stratégiques pour permettre à la population de reprendre confiance tout en dissuadant et traquant les membres du crime organisé. Opozisyon ayisyèn nan te foule beton an mèkredi 20 janvye 2021 an pou al mande devan anbasad amerikèn Pòtoprens, nouvo prezidan ameriken Joe Biden revize politik Etazini vizavi Ayiti pa rapò ak manda prezidan Jovenel Moïse yo di k ap fini 7 fevriye 2021. Lapolis te kraze manifestasyon an ak gaz lakrimojèn, men senatè Nenel Cassy ak mèt André Michel te rive kanmenm a destinasyon, kidonk devan lokal anbasad amerikèn. Nou espere ke Ameriken, avèk Joe Biden, ap sispann sipòte asasen. Nou espere avèk Joe Biden, Ameriken ap sispann sipòte yon rejim kriminèl. Nou espere kominote entènasyonal la ap konprann ke manda konstitisyonèl Jovenel Moïse la, l ap fini 7 fevriye 2021. Bò kote pa l, prezidan Jovenel Moïse raple ke manda l ap bout 7 fevriye 2022, se dat sa a l ap remèt pouvwa ak yon prezidan eli k ap soti nan eleksyon prezidansyèl k ap gen pou òganize nan dat 19 septanm 2021, yon dat ke Konsèy Elektoral Pwovizwa Jovenel Moïse lan fikse. Sispann, sispann konbat mwen. Paske nou konbat yonn lòt twòp. Nou pa bezwen nan batay yonn kont lòt. An nou batay yonn pou lòt. Pèspektiv pou semèn pwochèn, opozisyon ayisyèn nan anonse l ap kontinye ak seri mobilizasyon l yo pou ranvèse prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a 7 fevriye 2021 k ap vini la. Bon wikenn tout moun. Jodi a siyen 2 dekrè ki gen rapò avèk soulajman ekonomik e Jean Robert Philippe di nou administrasyon Biden-Harris la kòmanse poze yon seri de aksyon kèk jou aprè yo kòmanse dirije peyi a. Jean Robert Philippe presize ankò, li di nou travay la pa sanble ap fasil pou administrasyon an malgre li gen yon majorite tou mens nan Sena ki kòmanse apwouve manm kabinè ministeryèl la. Jean Robert Philippe. Etazini gen yon gouvènman inifye apre Prezidan Joe Biden fin prete sèman e demokrat yo pran kontwòl 2 chanm Kongrè a, n ap pale de Sena a avèk Chanm Depite a. Vrèman vre, ekspè yo kwè nouvèl administrasyon an gen 2 zan pou l fè adopte tout gwo pwojè li te pwomèt pandan kanpay elektoral la, menm si li pa sanble repibliken yo ap dakò pou sipòte tout pwojè administrasyon Biden-Harris la. Pami defi ki devan nouvèl administrasyon an, nou jwenn se lit kont pandemi kowonaviris la ki deja touye plis pase 400 000 moun Ozetazini. Nouvo lidè majorite nan Sena a, Chuck Schumer, gen pou misyon ralye kèk senatè repibliken pou sipòte koz yo. The Senate will tackle the perils of the moment. Sena a pral konfwonte moman difisil sa a, yon kriz sanitè moun pa janm wè pandan yon jenerasyon, mete avèk yon kriz ekonomik. Sena a pral fè tout sa l kapab pou l fè pwogrè nan lit enfini pou gen jistis sosyal, opòtinite egalego devan lalwa pou tout moun. Demokrat yo gen yon kalandriye anbisye devan yo. Lefèt ke yo kontwole Mezon Blanch lan avèk 2 chanm Kongrè a rann travay la pi fasil. Knowing that the president is of the same party, they know that anything that comes out of Congress. Kelsey Bogart, k ap anseye nan George Washington University, pale pou di, Lè n konsidere prezidan an soti nan menm pati politik avèk majorite nan Kongrè a, yo konnen p ap gen pwoblèm pou prezidan an siyen tout pwopozisyon ou pwojè lwa yo vote e yo voye devan l, olye pou dokiman an ap fè ale vini fas ak menas pou l ta poze veto l sou li oubyen tou pou Kongrè a li menm ta vote pou elimine veto prezidan an. Mwen kwè ke nou bezwen inite ak kontwòl kalandriye a. Demokrat yo gen yon majorite nan tou 2 chanm Kongrè a. Repibliken yo toujou kapab bloke kèk nan pwojè avèk pwopozisyon lwa ki mande sipò 60 senatè. Prezidan Chanm Depite a, Nancy Pelosi, dakò li kapab pèdi kèk vwa demokrat si sa ap ede l travay avèk depite repibliken yo. Nou gen responsabilite pou n jwenn sipò 2 pati politik yo si sa kapab ede n jwenn pwen komen. Adopsyon rapid yon asistans ekonomik Kovid 19 la pou Ameriken ki an difikilte yo. Nouvo Sena a, Demokrat yo kontwole, dwe travay rapidman pou Sena ratifye manm kabinè ministeryèl la. Kontwòl inifye a bay branch lejislativ la peyi a yon pi gwo abilite pou l ranfòse responsabilite gouvènman an pou l rann kont. Nan jou k ap vini la yo, sistèm ekilib pouvwa ap kòmanse. I'm actually hopeful for this. In terms of the impeachment and how that is affected going forward. Pwofesè Kelsey Bogart, nou te tande talè a, deklare, Aktyèlman, espwa m pou sa ki gen rapò avèk pwosè destizisyon an ak fason li afekte n pou n vanse, pa gen pi gwo siy ki montre Kongrè a literalman rann prezidan an responsab pou aksyon li poze. Byen si, nou poko wè ki jijman yon prezidan apre li kite pouvwa a. Donk, Kongrè a mete l nan pozisyon pou l asire l ke prezidan an reyalize li pa sou tèt lalwa. Malgre nouvo majorite a, demokrat yo toujou bezwen konvenk 17 senatè repibliken pou jwenn majorite 2 tyè nesesè pou kondane Donald Trump si yo espere entèdi l pou l pa janm kandida pou yon pòs federal. Depi Washington, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik. Mèsi Jean Robert Philippe, fò n di ke administrasyon sa gon gwo defi devan l nan tèm de sanitè, gen 24 milyon 760 mil e pik de moun ki trape viris la epi gen 412 mil moun ki mouri. Epi gen lidè mondyal yo ki felisite nouvo administrasyon an. Nou pral wè sa pi pre. Pami lidè mondyal sa yo genyen Ursula von der Leyen, prezidan Komisyon Ewopeyèn nan ki di li byen akeyi Joe Biden apre 4 an relasyon transatlantik ki te chaje ak twoub. Once again, after four long years, Europe has a friend in the White House. Yon lòt fwa ankò, apre 4 lane byen long, Lewòp genyen yon zanmi nan La Mezon Blanch. Soti nan chanjman klimatik pou rive nan sante, soti nan nimerizasyon pou rive nan demokrasi, se yon pakèt defi mondyal ki egzije yon kowoperasyon renouvle e amelyore. Premye minis britanik la, Boris Johnson, ki te gen bon relasyon ak ansyen prezidan Donald Trump, deklare ke li menm ak Joe Biden genyen yon pwogram ki sanble anpil. It's a fantastic thing for America. Se yon bagay fantastik pou Etazini, se yon pa ann avan pou peyi a ki sot travèse yon peryòd twouble. Te gen gwo selebrasyon nan Kosovo kote yon ri pote non defen pitit Prezidan Joe Biden nan, Beau Biden, ki te travay nan peyi a pou Ministè Jistis amerikèn apre gè Kosovo a an 1999. Alye ameriken nan rejyon Azi Pasifik la byen akeyi tou nouvo administrasyon an. Scott Morrison se premye minis Ostrali. There's a lot of work for us together, whether it's on climate, Gen anpil travay pou n fè ansanm, ke se nan kesyon klima, enèji, sekirite entènasyonal e pi enpòtan ankò, sou sekirite rejyonal la, spesyalman isi a nan rejyon Endo-Pasifik la. Premye minis japonè a, Yoshihide Suga, ale nan menm sans la ak tokay ostralyen li, kote li espere yon kowoperasyon etwat ak nouvo administrasyon an pou yon rejyon Endo-Pasifik lib e ouvè, yon deklarasyon ki sanble ak yon reyaksyon sou menas peyi Lachin. Nan Peken menm, se yon apèl pou yon lòt relasyon ak Washington. Yua Chunying se pòtpawòl ministè afè etranjè chinwa a. We hope that the new US government will Nou espere nouvo gouvènman ameriken an wè Lachin ak relasyon nou yon fason objektif e rasyonèl. Mèkredi, Lachin te sanksyone ansyen sekretè deta ameriken Mike Pompeo ak plizyè dizèn lòt ofisyèl nan administrasyon ansyen prezidan Donald Trump la. Iran li menm bò kote pa l di balon an nan pye Biden sou avni akò nikleyè 2015 la. E Prezidan Biden di li vle tounen nan akò a akondisyon ke Iran respekte angajman l yo. Pa gen reyaksyon ofisyèl bò kote Prezidan ris la Vladimir Putin apre anbasadè ris la Ozetazini di envestiti 20 janvye a se yon nouvo chapit nan relasyon Washington ak Moskou. Pandan nou nan peyi Larisi, nou ta renmen di ke arestasyon chèf opozisyon ris la, Alexei Navalny, deklannche yon endinyasyon entènasyonal ak yon pakèt apèl pou liberasyon l. Otorite yo te arete Navalny dimanch ki sot pase la, 5 mwa apre li te pran yon pwazon mòtèl e li akize Kremlen dèske li ta dèyè atak sa. Te gen yon pakèt patizan ki te vin akeyi Navalny nan ayewopò Vnukovo a. Lidè a kounye a ap pije 30 jou nan yon prizon nan Moskou e li ka menm pase plizyè ane nan prizon paske gouvènman ap pare lòt akizasyon kriminèl ankò kont li. Navalny mande patizan l yo pou yo manifeste e yo fè sa. Sepandan, prezidan ris la Vladimir Putin di jij yo ak gouvènman rann Navalny popilè o nivo entènasyonal. Jean Robert Philippe, nou pa gen anpil tan ankò, nou sèlman konnen ke se jeneral retrete Lloyd Austin, enben misye jwenn fe vè li. Jean Robert di nou yon dènye mo. Dènye mo a se ke Kongrè a kontinye ap travay sou nominasyon e kandida yo, nominasyon minis pou kabinè a, epi gen La Mezon Blanch ki di.